Nou vle salye tout fanatik Moro Info Plus yo. Se toujou yon gran plezi pou nou chak fwa nou gen opòtinite pou nou antre lakay ou, pou nou vin pataje des enfòmasyon avèk ou. E nou vle di ou menm, si se pou premye fwa ke w ap tande chanèl sa, nou vle di w chanèl sa se Moro Info Plus. E n ap di w tou, si se premye fwa w ap tande nou, n ap di w ke w kapab al abòne a chanèl sa, afen ke tout enfòmasyon ke nou toujou pataje yo, ke w kapab benefisye de yo menm, paske nou kwè ke nou gen anpil bagay nou mete sou chanèl lan, nou panse ki kapab fè diferans nan vi kèlkeswa moun nan, kèlkeswa panse ou, kèlkeswa apatenans ou, nou kwè ke nou bay de kichòy ki kapab ede w, ke w kapab benefisye de yo menm. E n ap di w tou, pandan ke w ap tande yo, si w santi yo fè efè pozitif lakay ou, ke w kapab pataje chanèl lan tou avèk tout zanmi w, avèk tout fanmi w. E nou kwè tou menm jan ke yo fè efè bò kote w, nou kwè yo kapab fè efè bò kote lòt moun yo tou. E answit lè w fin pataje avèk zanmi w, n ap di w tou ou kapab like videyo yo tou. Pa bliye like videyo yo e answit fè kòmantè tou. E lè sa a tou, nou kwè ke w ap valorize travay ke n ap fè an, e nou panse tou menm YouTube tou yo menm yo va wè ke n ap fè yon travay de valè. E sa fè n ap mande w non sèlman w ap abòne avèk chanèl lan, ou kapab sèlman ale sou YouTube, ou tape Moro Info Plus, otomatikman enfòmasyon ap moute epi la ou kapab abòne. Lè w fin abòne, pa bliye pataje, pa bliye like, e pa bliye fè kòmantè tou. Istwa ke nou pral pataje avèk ou jodi an, se yon istwa ki date de longue date. Il s'agit de l'histoire parabole de Pipeline. Parabòl de Pipeline se kisa li ye egzakteman e kisa nou tire de li menm? Dan lèzane 1800 konbyen yo, te gen de bon zanmi ke yo te rele Pablo avèk Bruno. Pablo Bruno. E nèg sa yo, se te de moun ki te nan peyi Itali, an nou di an dotre tèm, se te de Italyen ke yo te ye. E pi nèg sa yo te byen anpil, yo te toujou ap pataje sò yo anpil, yo te toujou ap plenyen pwoblèm yo ansanm. E konsa, gen yon jou konsa, e pi yo te toujou ap chèche travay, yo bezwen yon bagay pou yo kapab fè ti kòb yo. E pi yo te mal pou jwenn. E pi se konsa yon jou, pandan yo t ap reflechi konsa, e pi vin gen yon mesaj ki vin tonbe nan zòrèy yo, kote yo di yo ke majistra zòn kote yo t ap viv lan bezwen de moun pou yon anplwa. E pi, e konsa yo te deside ale chèche anplwa sa lan. E pi touswit, yo ta pral konnen ke dyòb lan, se te pou yo kapab transpòte dlo nan bokit, pou yo sòti de yon zòn ki te plis yon zòn montanyez, ki te opoze avèk vil, vilaj kote yo te dwe al mete, pote dlo yo ale. Se konsa travay lan te ye. Yo te sipoze chak jou, du lever du soleil jiska kouche solèy lan, fò yo te bote dlo nan men pou yo te soti nan zòn sa ki te yon zòn enpe opoze, kòm nou gentan di w, pa rapò a vilaj lan, pou y al pote l nan vilaj lan. Se konsa dyòb lan te ye. E konsa yo te peye yo pa jou. Men se te yon dyòb ki te trè fatigan, nou kapab imajine sa. Dyòb la te trè fatigan. Chak jou yo t ap fè li, chak jou yo t ap fè li, chak jou yo t ap fè li. Men yon dyòb ki te deja fatigan, epi se konsa yon jou, Bruno li menm di monchè, li panse gon fason ke yo kapab fè plis kòb. Kounye a ki pwopozisyon li ta pral fè avèk zanmi li ki se Pablo? Li te di Pablo konsa, monchè, m vin panse, si nou kapab chèche bokit ki pi gwo, se si ke n ap an mezi pou nou kapab pote plis dlo, e konsa n ap fè plis kòb, e konsa rèv nou yo ke nou vle reyalize yo, nou va gen posibilite pou nou reyalize yo avèk plis de rapidite. Epi Pablo li menm t ap reflechi de pwojè Bruno prezante l lan. Pablo te di monchè li pa enterese paske aprè travay ke y ap fè a, lè yo fini o kou de lajounen, li gentan wè jan yo fatige, li di kò e jan men yo ap fè yo mal, li di monchè li pa pral nan lojik pou l al pote bokit ki pi gwo. E konsa, Bruno li menm te pouswiv chemen li, li te ale chèche bokit ki pi gwo, e konsa li te konn ap bwote plis dlo vrèman pa jou, e konsa li te vin rive double kòb ke li te konn fè pa jou. Epi, lè konsa, sa t te konn fè kounye an, lè l fin touche kòb li kounye an, se te yon plezi pou li kounye an, pou l ap pase Pablo nan jwèt, paske li gen anpil kòb nan men li, l ap fè prèske 2 fwa kòb Pablo, se te bèl bagay pou li, se ale nan store, al achte bèl bagay, ale nan bar, al bwè, etsetera, pran plezi avèk zanmi, tou sa. Pablo li menm ki t ap panse diferamman, e konsa, yon bon jou tou, epi gon ide ki vin nan tèt li. Pablo di ke, bon, olye ke n ap bwote dlo chak jou pou n al nan vilaj lan, e si nou ta rive konstwi sa yo rele yon pipeline, sela vle di yon liy de tiyo ki t ap transpòte dlo la dirèkteman soti nan sous kote yo konn al pran dlo lan pou mennen dlo sa a nan vilaj. Premyèman, li vin di ke si nou rive fè pwojè sa a, nou p ap janm gen pou nou pote dlo ankò. E answit, menm lè nou n ap pran plezi nou, n ap dòmi e ke dlo sa l ap sikile e n ap fè kòb. Epi, li vin prezante pwojè lan bay Bruno. Di Bruno, oke, men ki pwojè nou gen kounye an. Olye ke nou nan pote dlo, nou pral eseye konstwi sa yo rele yon tiyo k ap transpòte dlo la soti dirèkteman soti nan vilaj, nan zòn, nan montay lan, pou nou pote dlo ale nan vilaj lan. E konsa, lè nou, li kapab pran tan vrèman pou nou konstwi li, men lè nou fini, nou p ap janm gen pou nou bote dlo ankò. Epi Bruno li menm te ri Pablo, li di Pablo, monchè, ou se yon pwojè moun fou ke w genyen an. Kòman nou kapab fè yon bagay parèy? Nou pral oblije kite travay nou kounye an pou n al travay, pou n al nan fouye tou, pou n al nan konstwi pipeline, etsetera, etsetera. Di Bruno te rejte ide Pablo an totalman. Pablo li menm ki te gen yon espri antreprenè lakay li, epi Pablo se konsa chak jou, lè li fin travay, olye l al lakay li, li toujou pran yon tan kounye an pou l al travay nan pipeline li, pou l al fouye twou, l ap koupe wòch, l ap pase tiyo, chak jou se konsa, chak jou li fin travay menm jan, li pran ti brek menm jan, jou li off li fè menm jan, l ap travay, l ap travay. E konsa, se t on plezi pou Bruno li menm, chak jou l pase l wè Pablo ap travay epi l ap pase Pablo nan jwèt. Lè li menm l al lakay li apre travay, l ap enjoy li, l ap bwè kòb li, l ap byen manje, epi l ap pase Pablo nan jwèt, e menm moun nan zòn nan kounye an vin ap pase Pablo nan jwèt tou. Men Pablo pa t dekouraje, paske li menm li te wè pi lwen pase moun sa yo. Li te wè pi lwen ke yo, paske li te gentan wè egzakteman lè l fin konstwi tiyo sa a, lè l fin konstwi pipeline sa a, li te gentan wè ki avantaj ke li pral jwenn. Li gentan wè ki bagay pozitif ke bagay travay sa a ta pral fèt. E konsa li pa t kontinye, li pa t janm sispann, li te la l ap travay, l ap travay, jou pase, semèn pase, mwa pase, 1 an pase, lè Bruno pase l wè kote travay lan ye, li si l ap di Pablo monchè sa, mwen se yon pwojè moun fou ap fè an. Epi, e konsa, ofi e a mezi Bruno li menm ap travay, bokit yo gwo nan men li, epi li vin kòmanse ap vin plenyen kounye a. Kounye a kò fè mal, ponyèt li ap fè l mal. Pandansetan li menm, Pablo la ap travay. Pablo la ap travay. Epi, 1 an vin pase, Pablo la ap travay. Li poko ka rive kote l vle an, men l pa dekouraje. Epi lè Pablo rive nan yon peryòd de 2 zan konsa, li fin konstwi pipeline li. Se le moman kounye a, Pablo pa gen pou l ap pote dlo ankò. Kounye a, chak jou, Pablo se just chita l ap gade, epi li wè sistèm pap la li an k ap anvayi dlo nan vilaj la. Qu'est-ce que ça veut dire? Sa vle di ke Pablo pa gen anyen l ap fè, li chita, l ap dòmi, epi dlo kontinye ap koule nan vilaj la. Pablo ap manje, dlo kontinye ap koule nan vilaj la. Pablo nan vakans, dlo ap koule. Alò ke Bruno li menm rive nan yon moman kote ke fatig nan kò li, kò l vin pa ka ba li ankò, se kounye a l ap plenyen. Pablo li menm ap bwè kòb li. Pablo ap enjoy li. Pablo ap byen dòmi, epi kòb ap vini. E nou ka di w, imajine, au fur et à mesure dlo ap koule, qu'est-ce que ça veut dire? Au fur et à mesure dlo ap koule, se konsa Pablo ap fè kòb. Se konsa Pablo ap fè kòb. Sa vle di dlo a kounye a vin tounen yon sous, nou kapab di, yon sous de income pou Pablo, yon sous de revenu pou Pablo ki pa janm sispann. Kèlkeswa nan kote li ye an, kèlkeswa nan sikonstans li ye an, kòb la kontinye ap vini. Kisa nou vle di w pa la, mezanmi? Anpil fwa, nou kwè sèl fason nou kapab reyisi nan lavi an, se lè ke nou gen yon, se lè nou gen yon chèk sèlman k ap vini nan men nou. Se lè nou gen yon kòb enstantane k ap vini sèlman nan men nou. Men sa nou pa janm reyalize, nou pa janm reyalize pou konbyen tan ke chèk sa l kapab kontinye vini. Nou pa janm imajine, nou pa janm eseye panse si nou fè yon tan ke nou malad, nou pa travay, èske chèk sa li kontinye ap vini? Imajine si w fè 6 mwa, 1 an ou pa ka al travay, kòman ke w ap viv? Men nou vle di w ke moun k ap panse an kisa ke li fè li menm, yon moun kwè Pablo, se yon moun k ap panse, l ap panse pou l konstwi yon bagay, kote ke menm lè l ta rive nan yon moman, li pa ka travay ankò. Menm lè l ta rive nan yon moman kote ke ankouraj li pa ba li, laj avanse, lè sa l konnen kèlkeswa kote l ye an, kèlkeswa l ap dòmi, kèlkeswa li nan fèt, li konnen dlo an se kontinye ap koule, e li konnen li gon kòb ki kontinye ap vini. Se menm jan an tou nou di ou, lè ou bati yon bagay, ou konstwi yon bagay, ou konstwi yon sistèm, kote ke sistèm sa al travay, e lè sa a, kèlkeswa kote ke w te ye, bagay sa li kontinye ap pote kòb ba ou. Li kontinye ap founi kòb ba ou, paske li vin tounen yon sous. Se sa yo rele yon enкòm, yon enкòm pasif. Se sa yo rele yon enкòm pasif, kote ke lè sa ou pa bezwen prezan, ou pa bezwen aktif toutan pou ke kòb sa ke l ap vini. Se sèlman bati l e kounye an, lè l fin bati ou fè tout sa gen pou fè, li pran tan, ilèvrè dèfwa li di, pandan w ap bati l dèfwa li di. Imajine konbyen fwa Pablo a yon pikwa nan men li, pèl li nan men l, pikwa l nan men l, l ap fouye twou. Tiyo sou kou l l ap pase. Se pa yon bagay ki te di. Men kounye an, se lè l fin fè travay sa a kounye an, se rezilta a l ap enjoy lan, se li menm ki enpòtan. Rezilta ke l jwenn nan, li t ap chèche an, se li menm ki enpòtan. Konbyen nan nou, jounen jodi a, ki sèlman mete enpòtans nou sèlman sou yon travay? Nou pa gen anyen kont yon moun k ap travay, nou menm n ap travay tou. Men sa n ap di w sè ke, èske w janm imajine gen yon laj ke w ap rive, ou p ap ka al travay ankò? Gen yon moman ke w ap rive, malgre ou kapab gen laj pou travay, men kouraj ou p ap ba ou. Defwa maladi konn anpeche w al travay. Ki preparasyon ou fè pou moman sa yo? Èske w ap panse pou konstwi yon bagay k ap pèmèt ke lè w rive nan yon moman, menm lè w ap dòmi, men pou w konnen gen yon sous de revni k ap antre lakay ou. Gen yon sous de revni ou konnen ki pral chita sou bank account ou. Èske w janm panse pou bati yon bagay konsa? Hein? Chèk lan, ou ka rive nan yon moman, mèt travay lan deside l p ap kenbe w ankò. Men èske ou gen yon sous, èske ou gen yon bagay pandan ke w t ap travay, men w te pran yon ti tan, ou te bati ki pèmèt lè bòs travay la di w li pa bezwen w ankò, li fatige avèk ou, epi pou w di I don't care. Èske w gen yon bagay konsa? Sa fè jodi an, mezanmi, m vle di nou, m vle ankouraje nou, menm jan avèk Pablo, malgre li t ap travay, li te mete yon ti tan apa, li t ap konstwi yon sistèm tiyo, yon sistèm pipeline ki t ap alimante dlo nan vilaj lan, ki te pèmèt ke pou tout rès vi l, li pa t bezwen travay ankò. E jodi an, m ankouraje nou tout, ilèvre w ap travay. W ap travay, li fatigan. Men nan jou off lan, se konbyen tan ou mete de kote pou konstwi yon bagay, pou konstwi yon pipeline ki pèmèt ke lè w pran retrèt ou, lè w pran retrèt ou, pou konnen ke se pa sèlman ti kòb sosyal sekirite an ke w met espwa sou li, men w konnen gen yon sous kòb k ap sot yon kote k ap vini. E an dotre pli, Menm lè jou an rive pou w kite tè sa a, men w gen yon bagay ke w te konstwi omwen ou ka kite pou pitit ou. Pitit ou ka kite l pou pitit pitit ou demen si Dye ve. Nou kwè ke se tout tan nou tande y ap pale de Rockefeller. Men Rockefeller mouri lontan. Men tout tan nou tande y ap pale de li menm. Paske li te bati yon bagay e jiska prezan bagay lan rete la. Kisa jodi an ou menm ou vle fè? Ki bagay ou vle bati ki pèmèt ke lè w pa la pou yo nonmen non w? Kisa ou vle fè sou tè sa a ki pèmèt ke pitit pitit ou Lè y ap pale pou yo di granpa, men sa granpa te fè, men sa granpa te bati, granpa se te yon moun ekstraòdinè, men ki sa l te bati, men ki sa l te konstwi, men ki sa l te kite pou manman m, men ki sa l te kite pou papa m, men jodi n ap rejwi de li menm. Ki jan ou vle fè enpak nan mond ke w ap viv lan? Ki jan ou vle fè enpak nan fanmi w? Ki jan ou vle fè enpak nan sosyete ke w ap viv lan? M t ap tande yon gwo oratè yon jou ki te di ke ou ka pa kab chanje tout yon mond, ou ka pa pa an mezi pou chanje yon peyi, men l di omwen ou ka chanje ti zòn kote w ye, ou ka chanje yon pati nan mond lan. Men omwen m ap di w menm, ki jan de enpak ou vle fè kote w ap viv lan, ki jan de enpak omwen ou vle fè nan fanmi w. Èske w pa vle fè yon bagay ki pral fè fanmi w fyè de ou menm? Yon bagay ki pral fè pitit ou fyè de ou menm? Yon bagay ki pral fè pitit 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 ou fyè de ou menm? Kote yo ka toujou pale de ou menm? Desalin te fè yon bagay, Petyon te fè yon bagay, Tousen te fè yon bagay, Kapwa Lamò te fè yon bagay. Jiskaprezan n ap pale de yo menm. Tousen Louvèti te fè yon bagay. Nou jiskaprezan n ap pale de yo menm. Men ou menm, kisa ou vle fè jounen jodi an k ap pèmèt ke lè w pa la, kote ke moun pral ka pale de ou menm? Ki jan de enpak ou kapab fè nan mond sa, nan sosyete ke w ap viv lan? Ki jan de enpak ke ou vle fè jodi an? Kòman w ap pèmèt ke moun sonje w lè w pa la? Nou vle di w mezanmi, libète w se ou menm ki pou chèche libète w. Freedom ou se nan men w li ye. E nou vle di w yo pa yo pa fè w kado l. Se ou ki pou chèche l. Se ou pou chèche libète w. Se ou pou chèche libète w jodi a. n ap montre w al reflechi. Al reflechi. Pandan w fè tout tan, se vre, w ap travay avèk yon bòs. Bòs lan deside ki lè pou w dòmi. Men ki lè ou menm ou pral deside pou w fè yon bagay k ap pèmèt ke w deside ki lè w vle al nan kabann ou. Ki pral deside oubyen k ap pèmèt ke w deside kisa w vle fè. N ap viv nan yon moman mezanmi, kote ke tout bagay prèske ensèten. Kote ke nou pa janm konnen kòman demen pral fini, spesyalman nan mond sa a ke n ap viv lan. Men ki jan de preparasyon ke ou fè k ap pèmèt ke demen, si Dye ve, ke ou kapab reponn avèk obligasyon sikonstans oubyen moman ke w ap viv la. Ou gen yon laj ke w ap rive, vle ou pa, ou p ap ka al travay ankò. Ou gen yon moman ke w ap rive, vle ou pa, kouraj ou p ap pèmèt ke w al travay ankò. Fatig ap pran kò a. Gen moman w ap rive se maladi k ap anpeche w al ponche. Men èske w janm panse fè yon bagay k ap pèmèt ke menm lè w te malad, menm lè w te nan 70 an, menm lè w te nan 80 ane, kote ke gon bagay ke w te bati, ki pèmèt ke gon sous denkom, yon sous de revni ki kontinye ap vini. M vle di w moun ki fè siksè mezanmi, se pa moun ki bezwen prezan toutan nan yon travay. Men moun ki fè siksè an se moun ki bati yon bagay. E bagay sa lè l fin bati l, kèlkeswa kote l ye, bagay sa l ap mache. Moun sa pa bezwen aktif tout tan nan bagay sa. Men lè l fin bati l, li la l ap mache, l ap mache, l ap mache. Anpil fwa nan bati yon bagay, nan bati yon pwojè, li pa janm fasil. Konbyen nan nou ki konn ap moute, ki konn gen yon bagay nou pral fè nan yon mòn? Epi pandan w ap moute mòn nan, w ap tire, w ap tire, w ap swe nan mòn nan, w ap swe nan mòn nan, w ap swe nan mòn nan. Dèfwa w vle dekouraje. Men konbyen fwa lè w fin rive nan tèt mòn nan, pou w kanpe, pou w ap gade kote w soti anba a, epi pou w ap admire somè kote w ye an. Nou vle di w se konsa siksè an ye. Se konsa siksè an ye. Li pa janm fasil. Nou pa janm di w siksè fasil. Nou pa janm di w se yon bagay ou kapab fè di jou o landmen. Dèfwa, konn gen bagay ki vin sou wout lan, ki vle dekouraje w. Dèfwa, gen sikonstans ki vin devan w, ou vle give up, ou vle abandone. Men nou vle di w anpil fwa, lan moman ke w konn vle abandone yo, se moman sa a kote delivrans lan pral vini. Nou toujou tande nan langay nou yo di, lè li fè pi nwa, se lè li pral fè jou a. E nou vle di w anpil fwa, anpil moun, nou vle di w rate siksè yo, egzakteman lan moman lè yo pi prè siksè a. nou vle di w, gen pwojè ke w genyen, gen rèv ke w vle reyalize, k ap mande w anpil sakrifis. L ap mande w anpil sakrifis. E nou vle di w gen pwojè ke w gen tou. Anpil fwa si w koute moun w ap dekouraje pou w avanse ladan l. Paske anpil fwa yo pral lage bagay negatif nan zòrèy ou. Menm jan an Bruno te konn ap di Pablo se yon moun fou, se yon rèv fou l genyen. Men lè Pablo fini kounye a, konbyen l te kontan pou l ap gade rezilta tout tan, tout semèn, tout mwa, tout ane li te fè t ap travay yo. Jodi a nou vle di w kisa ou menm ou vle deside avè vi w. Èske se yon moun k ap panse avèk demen? Èske w se yon moun k ap panse kòman ou kapab fè enpak nan fanmi w? Èske se yon moun k ap panse kòman ou kapab fè enpak nan monn sa a ke n ap viv la? Nou vle di w ke kèlkeswa rèv ke w gen jounen jodi a, pa janm abandone l. Pa abandone rèv ou. Pa janm abandone rèv ou paske anpil fwa, jan n di w deja, lè w abandone, se lè moman w pi prè siksè l. Se lè moman siksè a pi prè w. Se lè moman delivrans lan pi prè w. Piga ou janm abandone. Pa abandone rèv ou pou pèsonn. Rete kwè nan rèv ou. Fè tout sa ou gen pou fè. Fikse objektif e abouti a rèv ou. E lè w fini, se lè sa w pral jwi byenfè tout travay, tout sakrifis ke w t ap fè yo. Medam, mesye, se te Henrio pou Mo Info Plus. N ap di w kontinye pataje, kontinye eme, kontinye kòmante. E n ap di w trè byento, nou va retounen pou n pote yon lòt videyo pou ou. Babay, babay, a la pwochèn.